Pa konnen, se pa nou k ap ban m lanmò a non, mesye. Se yon lanmò nèg yo achte pou yo. Se pa nou, ou rele sou telefòn, ou di ou pa nan menm nou, ou rele ou pa di. Se pa ou k ap ban m lanmò. Lanmò sa w ap ban m nan, e pa nou k ap ban m. Patwon, se pa ou k ap tchwe m. Bon, mesye, sa nou vle m di? E m ou rele ou pa di anyen. M manje chandèl, m bwè chandèl. Si m ta konnen m fè yon bagay, m t ap di mesye, men sa m te fè yon jou, bon m pa fè l, mesye. M pa fè l yon jou, mesye, m mèt pran lanmò a. Rele lakay mwen di konsa m mouri, se pa nou menm, se pa nou menm ki koz, se pa nou k tchwe m, mesye. Komisè kisa? Se pa nou k tchwe m, mesye. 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 Se pa nou k tchwe m. Patwon, se pa nou k tchwe m. Ou wè bagay sa a? Se pa nou k tchwe m, patwon. Kenpòt sa k fèt, e pa ou, papa. Patwon, m poko nan eta sa. E pa m poko nan eta sa yo. Pa sa m pa konnen yo, m pa ka di yo. Ou pa pale kare anvan w mouri, non? Patwon, se pa ou k ap tchwe m. Èske w pa pale kare anvan w mouri? Patwon, m p ap di sa m pa konnen pou ou. M p ap di sa m pa konnen. M p ap janm di sa m pa konnen. Paske depi w al nan di sa w pa konnen, l ap vin tounen. L ap pran okontrè de ou. Ou wè tankou bagay machin ap pale la, m kanpe m ap pale a i. M kanpe m ap pale a i, m fin pale a i epi m avanse m ap vin la. Men pa se kanntè, ti kanntè lòdi machin nan la nou. M voye m chale. M pa konnen, se pa nou k ap ban m lanmò a non, mesye. Se yon lanmò nèg yo achte pou yo. Se pa nou, ou rele sou telefòn, ou di ou pa nan menm nou, ou rele ou pa di. Se pa ou k ap ban m lanmò. Lanmò sa w ap ban m nan, e pa nou k ap ban m. Patwon, se pa ou k ap tchwe m. Bon, mesye, sa nou vle m di? E m ou rele ou pa di anyen. M manje chandèl, m bwè chandèl. Si m ta konnen m fè yon bagay, m t ap di mesye, men sa m te fè yon jou, bon m pa fè l, mesye. M pa fè l yon jou, mesye, m mèt pran lanmò a. Rele lakay mwen di konsa m mouri, se pa nou menm, se pa nou menm ki koz, se pa nou k tchwe m, mesye. Komisè kisa? Se pa nou k tchwe m, mesye. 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 E pa nou k tchwe m. Patwon, se pa nou k tchwe m. Ou wè bagay sa a? Se pa nou k tchwe m, patwon. Kenpòt sa k fèt, e pa ou, papa. Patwon, m poko nan eta sa. E pa m poko nan eta sa yo. Pa sa m pa konnen yo, m pa ka di yo. Ou pa pale kare anvan w mouri, non? Patwon, se pa ou k ap tchwe m. Èske w pa pale kare anvan w mouri? Patwon, m p ap di sa m pa konnen pou ou. M p ap di sa m pa konnen. M p ap janm di sa m pa konnen. Paske depi w al nan di sa w pa konnen, l ap vin tounen. L ap pran okontrè de ou. Ou wè tankou bagay machin ap pale la, m kanpe m ap pale a i. M kanpe m ap pale a i, m fin pale a i epi m avanse m ap vin la. Men pa se kanntè, ti kanntè lòdi machin nan la nou. M voye m chale. M pa konnen, se pa nou k ap ban m lanmò a non, mesye. Se yon lanmò nèg yo achte pou yo. Se pa nou, ou rele sou telefòn, ou di ou pa nan menm nou, ou rele ou pa di. Se pa ou k ap ban m lanmò. Lanmò sa w ap ban m nan, e pa nou k ap ban m. Patwon, se pa ou k ap tchwe m. Bon, mesye, sa nou vle m di? E m ou rele ou pa di anyen. M manje chandèl, m bwè chandèl. Si m ta konnen m fè yon bagay, m t ap di mesye, men sa m te fè yon jou, bon m pa fè l, mesye. M pa fè l yon jou, mesye, m mèt pran lanmò a. Rele lakay mwen di konsa m mouri, se pa nou menm, se pa nou menm ki koz, se pa nou k tchwe m, mesye. Komisè kisa? Se pa nou k tchwe m, mesye. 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 E pa nou k tchwe m. Patwon, se pa nou k tchwe m. Ou wè bagay sa a? Se pa nou k tchwe m, patwon. Kenpòt sa k fèt, e pa ou, papa. Patwon, m poko nan eta sa. E pa m poko nan eta sa yo. Pa sa m pa konnen yo, m pa ka di yo. Ou pa pale kare anvan w mouri, non? Patwon, se pa ou k ap tchwe m. Èske w pa pale kare anvan w mouri? Patwon, m p ap di sa m pa konnen pou ou. M p ap di sa m pa konnen. M p ap janm di sa m pa konnen. Paske depi w al nan di sa w pa konnen, l ap vin tounen. L ap pran okontrè de ou. Ou wè tankou bagay machin ap pale la, m kanpe m ap pale a i. M kanpe m ap pale a i, m fin pale a i epi m avanse m ap vin la. Men pa se kanntè, ti kanntè lòdi machin nan la nou. M voye m chale. M pa konnen, se pa nou k ap ban m lanmò a non, mesye. Se yon lanmò nèg yo achte pou yo. Se pa nou, ou rele sou telefòn, ou di ou pa nan menm nou, ou rele ou pa di. Se pa ou k ap ban m lanmò. Lanmò sa w ap ban m nan, e pa nou k ap ban m. Patwon, se pa ou k ap tchwe m. Bon, mesye, sa nou vle m di? E m ou rele ou pa di anyen. M manje chandèl, m bwè chandèl. Si m ta konnen m fè yon bagay, m t ap di mesye, men sa m te fè yon jou, bon m pa fè l, mesye. M pa fè l yon jou, mesye, m mèt pran lanmò a. Rele lakay mwen di konsa m mouri, se pa nou menm, se pa nou menm ki koz, se pa nou k tchwe m, mesye. Komisè kisa? Se pa nou k tchwe m, mesye. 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 E pa nou k tchwe m. Patwon, se pa nou k tchwe m. Ou wè bagay sa a? Se pa nou k tchwe m, patwon. Kenpòt sa k fèt, e pa ou, papa. Patwon, m poko nan eta sa. E pa m poko nan eta sa yo. Pa sa m pa konnen yo, m pa ka di yo. Ou pa pale kare anvan w mouri, non? Patwon, se pa ou k ap tchwe m. Èske w pa pale kare anvan w mouri? Patwon, m p ap di sa m pa konnen pou ou. M p ap di sa m pa konnen. M p ap janm di sa m pa konnen. Paske depi w al nan di sa w pa konnen, l ap vin tounen. L ap pran okontrè de ou. Ou wè tankou bagay machin ap pale la, m kanpe m ap pale a i. M kanpe m ap pale a i, m fin pale a i epi m avanse m ap vin la. Men pa se kanntè, ti kanntè lòdi machin nan la nou. M voye m chale.